pwisan e ou reyèl, pa gen tankou w. Alelouya. Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, mwen salye nou trè fò maten nan non Jezi gen tout pouvwa. M di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou sa l fè pou mwen, sa l ap kontinye fè pou mwen. M pa kouche sou kabann lopital. Se yon gras espesyal. M beni non Seyè a pou sa e m di l mèsi. M di mèsi paske li fè nou gras, li kache nou, li kouvri nou. Avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre nan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche nou, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Fè nou gras pandan ke nou pral pale. Se lapriyè n adrese devan w, o non de Jezi gen tout pouvwa. Amèn. Matye chapitre 7, le vèsè 13 jisko vèsè 14. Antre nan pòt jis la, paske pòt ki laj la, chemen ki fasil la ap mennen nou tou dwat nan lanmò. Gen anpil moun ki pase ladan li, men pòt ki jis la, chemen ki difisil la ap mennen nou tou dwat nan lavi. Pa gen anpil moun ki jwenn li. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, Èske ou nan pòt jis la? Èske ou nan pòt jis la? Maten an, li enpòtan pou m di w, pòt jis la pa fasil. Pòt jis la mande obligasyon. Pòt jis la, li mande sakrifis. Pòt jis la, li mande yon volonte. Antre nan pòt jis la paske pòt ki laj la, chemen ki fasil la ap mennen tou dwat nan lanmò. Gen anpil moun ki pase ladan l. Ebyen, pòt ki laj la, se pòt ou ka fè sa w vle. Pòt ki laj la vle di ou ka al kote w vle. Pòt ki laj la vle di ou ka aji jan w vle. Pòt ki laj la vle di ou ka fè sa k nan lide w. Pòt ki laj la vle di ou ka aji selon ou menm. Pòt ki laj la vle di pa gen moun ki kapab ba w konsèy paske ou viv jan ke w vle, fason w vle. Pòt ki laj la vle di ou kapab gen de mennaj. Pòt ki laj la vle di ou kapab marye ou gen yon ti fanm akote. Pòt ki laj la vle di ou ka gen plizyè fanm. Men se nan lanmò l ap mennen w. Li p ap mennen w okenn kote. Men pòt ki jis la, chemen ki difisil la ap mennen nou tou dwat nan lavi. Pa gen anpil moun ki jwenn li. Sa vle di, si tout lè fwa maten an, ou vle pase nan pòt ki jis la, l ap mande w anpil sakrifis. Si tout lè fwa maten an, ou vle pase nan pòt ki jis la, l ap mande w anpil egzijans. Maten an, nan ki pòt ou ye? E si tout lè fwa maten an, ou ta vle se nan pòt jis la pou pase, w ap soufri kanmenm. Si tout lè fwa maten an, ou ta vle se nan pòt jis la pou pase, lavi w p ap trankil sou latè. Si tout lè fwa maten an, se nan pòt jis la ou ta vle pase, w ap konnen anpil pèsekisyon. Men maten an, m ap di w, pran kouraj. Asepte pou pase nan pòt jis la, paske l ap ba w lavi etènèl. Asepte pou pase nan pòt jis la, demen si Dye vle pou w ka ere. Asepte pou pase nan pòt jis la, demen si Dye vle pou w kapab jwenn lavi etènèl. Asepte nan pòt jis la, demen si Dye vle pou lavi w kapab chanje. Pòt jis la, li pa fasil. Men, si tout lè fwa, ou pran detèminasyon, ou gen volonte, ou gen konviksyon, w ap rive pase ladan. Ann fè efò maten an. Si w te nan pòt laj la, retire kò w. Paske pòt laj la gen twòp banbòch. Pòt laj la gen twòp vye vi. Men ann rete nan pòt jis la pou n kapab sove lavi n o dènye jou. Que le Seigneur vous bénisse maten an. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Ke volonte w swa fèt maten an. Beni chak moun ki pral tande mesaj sa a, akonpanye yo, kache yo, kouvri yo, fè yo gras, afin que yo va pase yon bòn joune dans le Seigneur. Au nom de Jésus. Amen.